M si ke w ap poze tèt ou menm kesyon avè m. Ki sitwayen sa? Poukisa gwosè malèt sa sou tèt li? Malerezman brim de sab la fè n pa ka wè l byen, men sanble l byen bouke, sanble l byen sot lwen. Waww! Fatig la ap fin avèk li. Ki kote l prale? Poukisa malèt sa sou tèt li? Anpil kesyon, èske n ap jwenn repons pou yo? Apa l kanpe ankò pou di l ap rive kote l swete a? Apa l plonje dwèt sou mwen? Ban m sot la papa. Alo. Zanmi pa m kòman w ye? Tout bagay anfòm? Monchè nou la n poze. Ou konnen n ap swiv. Relax 7 frè e ou menm kòman fanmi an ye? Nou la, sa Johnny? Talè eskize m. Men sa e Johnny? Johnny! Sa e Johnny? Ki Ayiti? Frè m. Kijan nèg ye? Johnny, kote w pral la menm? A di mè chita w pa gen kò. Gwosè malèt sa sou tèt ou chwe tankou yon piti bouke menn. Talè, talè, m ap vini, m ap vini. Tann mwen, tann mwen la. Oh, Johnny! Kote w pral la? W ap vwayaje? Poukisa malèt sa nan tèt ou? Hey! Rica Johnny ap fou non. Ricky Haiti. Nou pa vwayaje non, m ap vwayaje zanmi m. M la, m ap viv, m ap swiv objektif mwen, ou konnen. Nou poze, sa k regle menm? M sezi, depi lè w te pase nan klinik lan, m pa janm pran nouvèl ou, pa vre? Epi w ap pase nan zòn mwen la, w a malèt sa. Kote w pral bay la? Nan ki peyi w prale Johnny? Eksplike m. E si w ap pase a malèt sa la, ou pa ka pa pote yon bagay pou mwen? Ricky Haiti, ou konnen e pou tout moun li ye. Pale avè m, ban m wè sa k nan malèt la. Oh, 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 oh! Poko, oh! Epi w peze Johnny. Sa w ye menm? Johnny zanmi m, zanmi m. Konbyen fwa pou m di w, Johnny ou bay tèt ou pwoblèm twòp. Ou pa ka pale m de w ap swiv objektif ou. Mwen m panse vwayaje w ap vwayaje. W ap swiv objektif epi w gen tout chaj sa yo sou tèt ou Johnny. Bagay yo peze anpil wi. Mwen franchman m panse Chili w ap bay, Brezil w ap lage oubyen m pa konnen pou valè. Malèt sa fè w swe kou pitit bouki Johnny. A monchè, fò m montre moun yo, fò m montre moun yo k ap swiv nou ki valè chay ou pote. Chay sa yo ap ba w enposibilite pou w atenn objektif ou Johnny. Hein? Ou imajine w. Non kou pa enpasyans. Si w pa enpasyans Johnny, ou p ap janm ka atenn objektif ou non. Se pa toutan non lavi ap vini bèl pou ou. Se pa met men sou tèt. M bouke pale avè w Johnny, mwen bouke pale avè w. Se pa di m ke m gen rezon. Wi m gen rezon men ki sa w pral di moun yo la? Ah? M bouke pale avè w. M fon ti pale sou Johnny pou m ret sou ou menm k ap gade m la. M pa poze m di ke ou se yon moun menm jan avèk Johnny, men se si e sèten ke ou gen yon frè, yon sè, yon zanmi ki menm jan avèk Johnny ki nan menm sitiyasyon. Anpil fwa nou gen objektif, nou vle fikse objektif la, men gen anpil chay ke nou bay tèt nou pote. Anpil fwa nou konn pa rann nou kont, anpil fwa nou konn rann nou kont. Ou pa ka di m ou vle atenn objektif ou, epi pou w pa gen pasyans. Ou pa gen pasyans, kòman w ap fè atenn objektif ou? Si w vle atenn objektif ou, ou pa ka di m ke w pa kwè nan tèt ou. Ou gen mank de konfyans. Lè w gen mank de konfyans, sa ap retade w pou atenn objektif ou. Paske tout sa moun di w, si yo di w p ap reyisi nan biznis sa, si yo di w p ap reyisi nan fwaye w la, si yo di w p ap reyisi nan maryaj sa ke w vle antreprann nan, nan pitit sa, sa w ap atenn ou, y ap fè w retade pou atenn objektif ou. Ou pa ka di m ou vle atenn objektif ou pou w panse negatif, pou w gen yon negativite ki toujou ap swiv ou. A mwen menm, m pa kwè m ap reyisi. A mwen menm, biznis sa m ap antreprann nan, m pa kwè m ap fè pwofi. Non! Tout jan de bagay sa yo, m ap envite w chire yo, efase yo, jete yo. Alò, ou bezwen atenn objektif ou epi w pesimis? A machè, a monchè, non. Jan de bagay sa yo pa fèt pou nou, oke? Mank sakrifis. Ou vle atenn objektif ou epi w ap leve nan kabann a 10 è di maten pou w ap dòmi a 7 è di swa? Ou ret sou rezo sosyo? Ou pa fè yon bagay pou w atenn objektif sa w ke w genyen an? A non. M ap envite w kounye a menm. Gen de sakrifis fòk ou kòmanse fè jounen jodi a menm pou w atenn objektif sa ke w genyen an. Pou w atenn rèv sa ke w genyen an. Fòk ou fè sakrifis. Paske anyen nan lavi a pa fasil. Ou bezwen atenn objektif ou epi w parese? Come on. So jounen jodi a m vin di w ke si reyèlman w vle atenn objektif ou, si reyèlman w vle reyalize rèv sa ke w genyen an, gen de sakrifis fòk ou fè l kòmanse kounye a menm. Donk ke l te parès, dout, ou vle reyisi ou doute, ou pa gen vizyon, hein, ou ògeye. So m just anvi di w ke si reyèlman ou vle reyisi nan objektif ou a, si reyèlman ou vle reyalize rèv ou a, sa ke w vle antreprann nan, tout sa yo ki sèvi w chay, ke pafwa nou konn konnen, ke pafwa nou konn pa konnen, m ap di w ke jete yo. Pa swiv wout Johnny an paske m garanti w ke l p ap bon pou ou si reyèlman ke w vle atenn objektif ou. Se te Ricky Haiti, l'homme qu'il faut, à la place qu'il faut, BBL, pa ta sèvèl.